Zanmi pa m, kòman nou ye? M espere nou trè byen. E m pral fè efò pou m voye dezyèm leson an ba nou. Youn nan bagay ki pi enpòtan lè w ap travay sou Excel, se referans. Sa vle di ke ou bezwen konnen ki kote ou pral ekri. Ou bezwen konnen sou ki sèl enfòmasyon an ye. Ok? Epi, lè w ap li yon liv oubyen yon seri de enstriksyon, ou bezwen konnen ki kote ou pral tape nimewo yo. Ok? Ou bezwen konnen ki kote e nan ki zòn fèy la ou bezwen travay. Ok? Gen yon seri de enstriksyon ke w pral resevwa ki pral di w ki kote pou ekri done yo, ki zòn dokiman ou bezwen itilize pou ka ekri enfòmasyon yo. Sa bezwen ke ou domine sistèm referans Excel. Ok? M pral fè yon egzanp pou m eksplike nou. Gade, m ap ouvè sa pli wo pou nou, pli gran pou nou gade. Gade. Nan Excel, lè ou wè genyen sa yo rele yon ranje. Ok? Ranje yo, yo idantifye pa nimewo. Nimewo sa yo wè ki sou bò goch la, nimewo sa yo, yo idantifye chak ranje Excel. Ok? Lè fini, li genyen sa yo rele kolòn. Kolòn yo, yo idantifye pa lèt. Ok? Lèt alfabèt sa yo wè k anlè a, yo idantifye kolòn yo. Epi, nimewo yo, yo idantifye ranje yo. Ok? Pa egzanp, la kote m ye a, sistèm referans kote mwen seleksyone kounye a, li kòmanse, ok, li kòmanse pa lèt alfabèt la kote ou kanpe a. Se premye pati referans la. Lè fini, dezyèm pati referans la se nimewo a. Ok? Pa egzanp, si m ta di w m pral ekri la, m pral ekri la kote m li a, m pral ekri yon koulè, m pral ekri ble, an angle, ok? La, m ekri blue. Si yo mande w nan ki referans blue sa ekri, ou pral di referans sa se sèl A1. Sa se referans la. Ou wè? Paske blue sa li ekri nan kolòn A, ranje nimewo 1. Ok? Si m ta vle ekri nan yon lòt zòn fèy la, pa egzanp, m pral ekri yon lòt koulè, m pral ekri l la. M pral tape, m pral tape, epi m pral ekri an espanyòl, ble, yo di azul. Ok? Kounye a, si m ta poze w kesyon, nan ki zòn fèy la pawòl sa ekri, referans la se nan sèl B4. Wè, ou kanpe sou azul, sa l di w, li montre w 4, ranje 4, sèl, kolòn B. Wè, sa e referans la. Ok? Si w pral ekri, pa egzanp, m pral ekri sou referans A6. Ok? M pral ekri A sou A6, m pral ekri yon lòt koulè. Wouj an angle. Ok? Kounye a wouj sa, ki kote l ekri? Li ekri sou referans A6. Wè, sa e referans la. Si m pral ekri, si yo m poze w kesyon, m di l, ekri 22 nan referans. AB 4. Kounye a ou pral chèche AB 4, epi ou pral ekri 22 la. Wè? Si m di w ekri 34 sou referans AA 6. Kounye a ou pral chèche referans AA 6, kounye a ou pral ekri 24 la. Ok? Se konsa ou konnen ki bò ou pral ekri e ki kote ou pral ekri done yo pou avanse a sistèm yo. Ok, zanmi pa m. Se konsa.